Bonjou, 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 bonjou mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm, m espere nou tout ok. Anvan m pwolonje pi lwen, ban m pran ti tan m remèsye chak bèl nouvo abòne, mèsi bèl bèl dèske w antre nan team nan, ou pap regrèt, e mèsi avèk ou menm ki te la depi nan kòmansman an jiska prezan, ou pap regrèt. Ebyen la team, pou jodi a ki se 8 mas, Melouz Melo tounen back, m te pran ti break, m tounen back. Ebyen mes amours, m ap fè videyo pou nou la, paske mwen m te mal dòmi la, mwen mal dòmi la, so m ap santi m pa ka fè videyo pou chanèl la. M plis fokis sou VIP m kounye a. Ok? E rezon sa fè m pa dòmi, li apèn minwi la, minwi 5, li apèn fè minwi 5, m pa dòmi, m ret tann tiraj la, minwi 5, epi m ap fin fè videyo pou nou, epi m al travay pou VIP m, epi m ap fè yon sèl ti kal rechèch pou VIP m, epi yes. Ebyen la, ebyen mes amours, pou jodi a ki se 8 mas lan, videyo sa ap disponib pou 8 mas, men mwen menm m fè l depi nan, li 8 jodi a menm, li 8, paske m fè l a minwi la, li apèn minwi 6 la, m pa dòmi pou m fè videyo a pou nou. A vle di kisa nou wè la, se enèji k ap gaspiye. Enèji, si m al dòmi la, m ap leve, lè m leve, e sèl pou VIP m ap fokis. Epi nèt mwen pa tèlman bon, videyo a pa pale bonè bonè. E sa k fè nou menm tou, n ap mal pase sou chanèl la. E sa k fè sa, paske nèt mwen pa tèlman bon. Ebyen la team, mwen vin avèk 45 pou 59. Ebyen la team, nou kapab wè, se yon prent 5 ki tire pou sware a, pou sware 7 mas lan, 57, 85. Ebyen m ap fè w konnen prent 5 pa janm trayi. Depi w wè nèg yo kòmanse nan prent 5, y ap met prent 5 nan dada w. Prent 5 pa janm trayi, ebyen pou sa m vini mwen maten an la mwen menm prent 5 m pote pou nou. Degaje w pou fè kòb, 6 konbinezon pral jwe a Melouz Nimelo pou plis kòb, se degaje w pou fè lajan. Moman pa w pou fè lajan, jou pa w pou fè lajan, met entèlijans ou deyò pou al kraze bank, pou al wonpe bank ak Melouz Nimelo jodi a la ki se 8 mas la. Pa bliye envite yon fanmi w, envite yon zanmi w dekouvri chanèl sa tou, vin fè lajan. Byento m ap plis fokis pou nou, m ap ban nou videyo ni maten ni aprèmidi. Ebyen la team, mwen vin avèk 45 pou 59, se de bèl pwobabilite, de bèl konbinezon pou jodi a ki se 8 mas la. Ebyen la team, mwen vin avèk 48 pou 52 gwo bout tonton pwobabilite, 2 gwo bout tonton konbinezon. Ebyen, selon posiblite w, kòm 05 fè dezyèm lo, selon posiblite w kapab kore l, m retire l nan boul cho yo. M pral ranplase yon lòt boul pa boul cho a, ki se 50. Men m retire l nan boul cho a. Tankou selon posiblite w, si w ta pral jwe 6 boul yo avèk 300 goud, ebyen pa jwe 50 05 lan avèk 300 goud, jwe l ansanm avèk yon 50 goud kanmenm. Paske ou konnen e pa nou k ap tire bòlèt la. Ebyen la team, ou menm ki ta enterese de VIP a, ou kapab ekri m nan +1 809 516 38 19. M still an jan dekouraje sou chanèl la, so, pou yon sèl rezon. Ebyen la team, mwen vin ansanm avèk pou nou 51 52. De bèl pwobabilite, de bèl konbinezon. A vle di m pral pot boul pou kore selon posiblite w, selon fon, selon pòch ou, selon kote men w ka rive. Ou kapab kore rès konbinezon, m ap pote yo. Ebyen la team nan VIP pa m mwen menm, se kraze nou kraze bank depi bòlèt la ban nou posiblite pou nou kraze bank. Ebyen sa se VIP m k ap temwanye. Mwen menm VIP m yo, m gen de seri moun nan moman w la ki nan VIP m. Chak maten kè m kontan. Tan yo ban m ti blag bon, yo fè m kontan, yo fè m plis fokis. Wè la m poko dòmi, m li la pou m dòmi a 3 zè la. M pral fon ti dòmi a 3 zè. Demen lè m leve yenk m bay VIP m boul. Nan 20. E se bon te pase m pa jwe boul la a revè, m pa jwe boul la a revè, m nik mete l, m mete maryaj yo, m jwe l pa lado, epi Bondye pou mwen, pow m soti sou yonn. M tèlman kontan tou, ki vle di mwen m gentan tire kòb mwen, ki vle di wè la, ou pa bezwen di mwen ankò mwen m gentan satisfè paske. Ebyen la team, lè mwen menm la m ap bay boul, depi bòlèt la ban m posiblite, mwen e dirèk m bay boul. E dirèk mwen bay boul. Ebyen ankò m gon pakèt moun rekonesans nan VIP m, yon moun ki nan VIP m kisa l di m? Mwen ki pou di w mèsi cheri, mwen pat gen telefòn, gras avè w mwen gen telefòn. Mwen kontan! Mwen lè m wè yon moun fè kòb nan bòlèt konsa ou regle yon bagay serye ansanm avè l, mwen kontan. Mwen kontan, mwen kontan. Sa se moun k ap di m yo fè 5000 goud. Sa se moun ki pat gen kòb vrèman vre. Sa se moun ki pat gen kòb ki fè 5000 goud. Sa se moun k ap di m yo pat gen kòb pou yo te fè tèl bagay, tèl bagay, ebyen maten an, gras a mwen menm, y ap fè tèl bagay. Mwen m kontan. E sa k fè m ap fokis. Ou wè dòmi m pa dòmi yo la, mwen menm, sa pa ban m pwoblèm. Sa pa ban m pwoblèm paske m pa dòmi, se jis yon travay m ap fè. Se jis yon travay m ap fè. M vle tout moun ki patisipe nan VIP m ke yo satisfè. Ebyen la team, mwen vin avèk dènye boul la pou ou nan 6 boul cho a ki se 72. Yon bèl pwobabilite, yon bèl konbinezon. Mwen pral ba w yon boul si w ap jwe pou plis kòb, ou kapab jwe. Ebyen mwen vin avèk boul pou kore ki se 13, 93 epi 62, 71 selon posibilite w, ou kapab kore. Ebyen jodi a m pa chonje nan ki bòlèt non, 71 te fè, 17 te fè premye lo, m pa chonje nan ki bòlèt. M pa raple mwen, m pa janm make tiraj yo anlè, m pa janm make yo. M raple m, ok nan Florida, ou kapab jwe 71 sèl nan New York, ou menm k ap jwe nan boul kore yo. Ebyen la team, Pa neglije ekri nan 809 516 38 19 si w se yon moun pozitif. Vin fè kòb nan VIP Melouz Nimelo. Depi w wè bòlèt la ban nou posiblite, se rebite w ap rebite lajan. Se kwense w ap kwense lajan nan yon doum, peze lajan, met lajan. Ebyen la team, boul w ap jwe pou plis lajan avèk Melouz Nimelo jodi a ki se 72. W ap jwe 72 avè m pou plis kòb. W ap jwe 45 avè m pou plis kòb. Ebyen la team, se te zanmi pa w, fanmi pa w Melouz Nimelo. N ap wè ankò nan lòt videyo. Tchaw, bye bye!